Salut à tout pèp ayisyen. Chak grenn moun ki idantifye tèt yo kòm ayisyen, kèlkeswa kote n ap viv la, ke nou Ozetazini, ke nou an Ewòp, an Azi, an Afrik, kèlkeswa kote nou ye a, m salye nou tout. Non m se Nadège Moïse. Ankò yon fwa, m gon mesaj ki trè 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 amè m pote pou pèp ayisyen an. Se pou m fè nou konprann ke pozisyon sa ke m ye a, se pa chwazi m te chwazi l. M pa konn si nou wè temwayaj mwen, jan Lesenyè te revele m, sa gen prèske 30 an de sela, se depi nan vant manman m ke l te sove m. Manman m ta pral avòte mwen. E m te rakonte istwa kòman lè manman m te rive kay doktè la, avan menm ke l te rive, li te resevwa yon mesaj nan men yon mesye ki te vin bò kote l, kanpe bò kote l, ki te mande l poukisa l pral jete pitit sa a. E nan konvèsasyon sa a, byenke manman m te di l p ap, menm si pitit sa a se te yon rèn Ayiti, l pa t bezwen l. E m konprann li kòm yon fanm, m konprann sa l t ap pase, pou ki rezon ke l te deside fè sa l fè a. Men mesye a te reponn li, te di l, si w kapab, w a fè l. Lè manman m te rive kay doktè la, lè doktè a te kòmanse fè sa l gen pou l fè, pou l retire m nan vant li, m te bay kout pye. M pa t fè l yon sèl fwa. Chak fwa doktè a manyen vant li, an twa fwa, m bay yon kout pye. Enben, se sa k te sove lavi m. Alò, m p ap di se sa k te sove lavi m, c'est la main de l'Éternel, se men Bondye Toupwisan an ki te sove lavi m. Men si m te di nou ke m te konprann, deja m pa t konn istwa sa a, se an 1989, mwen kwè, lè mwen menm m kòmanse mache nan legliz pannkotis, gon fanm ki te gen enstriksyon, li te gen yon don de pwofesi, e l te di m al mande manman m istwa nesans mwen. Li te di m Letènèl gon yon misyon pou mwen, li te gon travay pou m fè. E l te di m tou ke m pa t konn pèp mwen an, paske Bondye te prezève mwen kote l te pèmèt mwen abite, m pa t ekspoze avèk vrèman kilti pèp ayisyen an. M pa t konprann, gen anpil bagay ke m vin aprann ke se aprè, pandan m konvèti mwen menm, m al chèche konnen. M pa t konprann sa, kankou tèm sanprèl la, m pa t konnen, konprann sa ye, sa sa ye. M pa t fin konprann tout kilti vodou a. M pa t konprann li, byenke m patisipe, m te konn al gade. E anfèt, m kapab menm di nou, se aprè m fin konvèti ke m al chèche konprann menm kesyon sur le vodou a, sou manbo. M sonje mwen menm patikilyèman, gen yon fanm ki te di se manbo ke m te sipoze ye akoz de don ke Bondye te ban mwen depi nan vant manman m, ke mwen m pa t konprann, paske le pli souvan an Ayiti, lè yon moun gen don de vizyon, lè moun nan kapab wè fiti, yo asime otomatikman se manbo moun sa ye. Ebyen mwen menm nan rechèch pa mwen, m sonje, m te menm dakò pou m te fè chemen sa a, e jou sa a, avèk tout senserite, m ap pale a Bondye, m te bezwen konprann. M di, Senyè, se pa chemen sa a ou genyen pou mwen. Paske m ap eseye chèche pou m konprann. E m te gentan fè dè eksperyans avèk Lesenyè. Men sa yo t ap di m nan te yon ti jan an konfli. An konfli a sa m t ap konprann, sa m t ap li nan Bib la. Ebyen, jou sa a, menm moman m te resevwa yon vizyon, m santi vwa a te ankre m nan yon vizyon, fè m antre nan yon vizyon, li te di m, tout espri mare. M tande vwa a di, nou mare tout espri, paske se pa chemen sa a nou fè pou ou. E vrèman vre, tout sa yo te fè, tout apèl yo te fè, pa t gon espri ki te vini. Yo toujou di temwayaj nou, se fòs nou. Temwayaj nou se li menm Letènèl gen pou itilize pou ede lòt pwochen nou. Aprè tout eksperyans sa yo, m te vin, m pa t gade dèyè, m te swiv Lesenyè, travay pou Lesenyè nan legliz Pannkotis, jene, priye, e m te kontinye resevwa mesaj ke Bondye gon, Lesenyè gon mesaj, yon misyon pou mwen, pou m fè avèk pèp pa m nan. Men à vrai dire, gen de mesaj ke l te konn ban mwen, lè l te kòmanse revele m kisa pèp mwen an te kapab fè, m te vin gen repiyans de pwòp nasyon pa m nan. Sur le point, m te konn di, Senyè, se pou mwen ou te mèt tou ouvri yon twou ou lage tout. Paske m te fè des eksperyans avèk des Ayisyen ki vrèman te choke m. M te konn di, Senyè, kòman se nan yon nasyon konsa ke w fè m fèt? Sur le point que, e lè m vin konprann, se nan dòmi m premye tande tèm sanprèl la, paske lè Lesenyè te voye m al Ayiti, l te kòmanse ouvri zye m, fè m wè kiyès Ayisyen ye, kisa yo kapab fè. Lè m te kite Ayiti, lè sa a, nan menm sware a, m te fè yon rèv, m tande yon vwa di m, men yo vann Nadège nan sanprèl. Epi menm lè a, m wè yon mesye ki vini, l koupe, li fè yon koup sou men li, epi l pran san li, l vide sou mwen. M pa t konprann rèv sa a, e an menm tan tou, Lesenyè te fè m revele m de moun ke m te konprann, moun ki te asosye, ke m te asosye avèk yo, ke m te konprann ki te nòmal, m pa konprann, m pa konnen, paske m vrèman pa konprann mantalite sanprèl la. Lesenyè te kòmanse montre m de vizaj, e pa ènmi m yo te ye, men yo te fè pa de sosyete sa yo. E m te kòmanse mande Lesenyè pou l revele m kisa sa ye, sa sa vle di, sa sanprèl la ye. Nan menm ane a, petèt dezan pli ta, Lesenyè te fè tout sa l te kapab pou l fè m konprann kisa sa vle di lè yon moun fè pati de yon sosyete konsa. E chak fwa l te ban m yon revelasyon, m te leve m ap kriye, m di, Senyè, e pa vre. E pa vre. Li te montre m nan ki eta pèp mwen an ye. Jan fanm nan te di m jou swa sa, yon jou mèkredi swa, li te di m, Nadège, ou pa konprann, ou pa konn kiyès pèp ou a ye. Ou pa konn kisa yo kapab fè. Paske w inosan. E men Bondye te toujou kenbe w. Gen de bagay li pa t ekspoze w. Men yon lè, li gen pou l revele w, li gen pou l fè w wè kiyès pèp ou a ye. Akoz de ministè w. Li di gon tan tou, mwen wè chak moun, chak grenn moun ki fè pati de yon sèk, paske se yon amerikèn li ye, li pa t konprann. Li di konsa, moun sa yo se pa moun ki angaje avèk Bondye ke n ap sèvi a. Li wè kòmsi li wè nonm ki pral pase de pèsòn an pèsòn, paske yo pral gon manda sou vi mwen. Li di konsa, m pa konn sa w pral fè avèk, sa w pral fè moun sa yo, men yo pral fache avèk ou. E l pral rive nan yon pwen, menm si e pwòp manman w, li pa di e manman m ki ta pral fè sa, non. Li fè m konnen ke nan sosyete sa a, pa konn fanmi. Si pwòp manman w ta fè pati de sosyete sa a, si pou l ba ou, ba ou, l ap ba ou. Si pou yo ba w pwazon, y ap ba w pwazon. M te konprann, m te ensilte, m te di m pa konprann kòman sa fè fèt. Li te di m, ou p ap konprann. M pa, Lesenyè pa revele m kisa w pral fè nasyon nan, men se sa k pral rive. Yo pral chèche tiye w. Yo pral chèche anpwazone w. Men Letènèl di, lèzanj, lanj de Letènèl ap kanpe antoure w. Sa w pral pase a, se pou temwayaj ou. Paske se ou menm m pral voye pou pale avèk yo, pou rezone avèk yo. Se ou menm ki pral dekre jijman yo. Langaj sa a, m te timoun nan levanjil, m te fèk konvèti, m pa t konprann. Ebyen, m kapab di nou jodi a, pèp ayisyen, tout sa madanm nan te di m nan, mwen sibi l. E pa vle m te vle konprann li, paske jan m di a, m te travay avèk yon Ayisyèn, aprè eksperyans mwen, m te di m pa gen anyen pou m fè avèk Ayisyen ankò. Ebyen, Lesenyè toujou kase pye m, li fè m retounen, dekwa pou m kontinye ministè sa ke l mete sou do m nan, kont mwen menm. Ebyen, jodi a, mesaj sa ke m pote ba nou, a, fò m di nou, men l fèk di mwen. Pati sosyete sa l te fè m konnen, gen enjenyè, gen doktè, gen tout kalite, gen kiltivatè, e gen anpil moun tou ke nou pa ta panse ki fè pati de sosyete sa yo. Yo tout. Se pa fòt yo, gen nan yo se leve yo leve nan fanmi an ki te ap pratike sa. E yo menm yo eritye l. Ebyen avèk sa, leson ke m te aprann ki te amè a, se lè pwòp moun ke m te konfye kòm zanmi, yo menm tou yo te fè pati de sosyete sa, e yo te fè yon konplo sou mwen, yo bay yon manti sou mwen ki fè m pèdi travay mwen. E pandan 3 zan, m chèche travay jiskaske m pa konnen. M te vin dekouraje. M pa t gen kote pou m abite, se nan machin mwen m te oblije kòmanse dòmi. Mèsi Bondye, pitit mwen yo, m te gen yon sè ki te pran de nan pitit mwen yo pou mwen. Gen youn ki te nan inivèsite, de lòt yo te nan inivèsite. M pa t janm te fè yo konnen sa m t ap sibi. Men se nan moman sa a, moman dezesperan sa a, moman sa a, Lesenyè t ap kraze m. L ap kraze mwen pou l rekonstwi mwen jan l te vle a. Se nan moman sa a l te kòmanse, m te di, m te rive nan yon lè m te dekouraje, m te di Senyè pran vi mwen oubyen sinon mwen menm m ap pran vi pa m. Yon jou swa, m sonje m fè prèske 8 è de tan m ap mache. M t al wè pitit mwen nan inivèsite Tallahassee. Aprè m fin wè li, m ekri yon not avèk nan dezesperans mwen, m te vle pran vi m. M mache sou ri Boulevard Tallahassee a. E m te di, Senyè, si ou gen yon misyon pou mwen, si ou gen yon travay pou fè avèk mwen, tanpri, sove m. Paske kounye a nan moman ke m rive a, m dezespere, m p ap dòmi nan machin mwen ankò. M te yon bèl fanm. M te gen mesye marye dèyè m. Men se pa vi sa a ke m te vle. M konnen. M te toujou di sa m pa t vle moun fè m, m p ap fè l. Anfèt, li te menm ofri l ta achte yon kay pou mwen. Men m di non. Paske m konnen sa se pa t volonte Bondye pou mwen. E jou swa sa a, Lesenyè te prezève mwen. Se depi lè sa a, Lesenyè kòmanse dirije pa m. Li te fè m konnen gon misyon pou m fè. Li pa t fin revele tout misyon an ban mwen. Men kounye a, mwen konnen kiyès mwen ye. M konnen bi Letènèl ban mwen avèk pwòp pèp mwen an. E jodi a, ankò yon fwa, m vin devan nou. M vin pote yon mesaj pou nou, pèp ayisyen. Mesaj sa a, se pa yon mesaj pou nou bwè avèk kafe sikre. Menm kafe amè la p ap sifi. Petèt se yon te asosi n a fè pou nou bwè. Lesenyè di nou konsa, lè nou frape yon pous nou, si yon bout wòch tonbe sou yon pous nou, sou yon grenn dwèt nou, sou yon zòtèy nou, èske se pa tout kò a ki santi doulè la? Nou menm k ap selebre, n ap fete, n ap fè bèl vi nou patou dan lemonn antye, n ap gade mizè pèp ayisyen an, n ap gade eta peyi nou. Jodi a m vin di nou ke, kèlkeswa kote nou ye a, yon lè n ap oblije tounen nan peyi nou. Nou menm sitou ki Ozetazini, Lesenyè di Ozetazini p ap yon kote pou nou abite ankò. Jijman peyi sa a kòmanse. Sa nou wè k ap fèt la, l pral agrave. Li pral vin pire. E nou pral bezwen konnen kote pou nou retounen. Nou pral bezwen peyi nou. E pou nou kòmanse fè dèzaranjman, nou menm ki gen bèl mezon nou, kay nou yo gen pou yo pran nan men nou. Pitit nou yo gen pou yo vyole. Sa se sèlman kòmansman. Sa nou wè k ap fèt Ozetazini an. Pa panse lavi a pral meyè. Men mesaj ke l ban mwen pou pèp ayisyen ki abite Ayiti. Li di chatiman ke l ap voye sou Ayiti, 5 chatiman. E pou l sekwe peyi a, e pou l manyen sakaje nou, dekwa pou nou pran kè. Paske li di sa li genyen kont nou menm pèp ayisyen. Se jan nou sèvi avèk pwòp pwochen parèy nou, jan nou trete parèy nou. Men yon inondasyon fèk fèt la, m t ap gade, e byen ke se pa yon nouvèl ke m te vle swiv, men Lesenyè te fè m wè l. M ap gade yon fanm ki pèdi pitit, yon ti bebe. Dlo ap bwote yon ti bebe 1 mwa, ansanm avèk 3 lòt pitit li. M ap gade Leyogàn. M ap gade yon lòt mesye ki pèdi yon 9 manm. Mesye a pa menm kapab pale tèlman l sezi. Li kanpe an silans. Tout moun kanpe an silans. 9 manm nan fanmi n mouri. M ap gade yon rivyè ki kite chemen l. Epi l al fè chemen yon katye kote tout moun rete. M kwè se Tigwav sa rive. Anvayi tout mezon an. Y ap chèche yon jenòm k ap di kote chèf peyi yo. N ap chèche chèf peyi a, n ap chèche Leta pou vin pote nou sekou. Youn ladan yo poko janm fè aparans. Yo pa janm parèt, eskize mwen, pa aparans. Yo pa janm parèt pou yo konsole pèp la. Letènèl di nou, lè yon moso dwèt nou, lè nou koupe yon moso, lè n ap fè yon manje, kouto a koupe nou, san nou ap vèse, se pa tout kò a ki santi doulè a. Lè nou gon fyèv, yon moun rele nou di ann al nan yon fèt, sa nou di? Nou di non, m pa santi m byen, fò m kouche, m repoze mwen, paske tout kò m ap fè m mal, e pa vre? Enben, Letènèl di, nou menm ki pa gen kè pou pèp la, nou menm ki kite peyi Dayiti vin nan eta ke l ye a, nou menm geng yo ki chita k ap tiye pwòp parèy nou, pwòp malere parèy nou, k ap vyole timoun. Nan dènye mesaj la, Letènèl te di m, di nou ke li pral koupe youn nan pye nou. Enben, kounye a, ou konn sa l di? Li di l ap voye inondasyon. M te ekri sa l ban mwen maten an. L ap koupe viv peyi a. Viv yo. Kote sa pou ki ta ba nou manje a, l ap koupe l sa. Li di l ap tiye ni moun ni bèt. L ap voye move maladi. Non sèlman pou nou menm, men pou bèt yo. E l ap eksite gè kont Ayiti. Dènye mesaj la, l te montre m yon lòt nasyon ki vini, l pran Ayiti, li pran prezidan an, li kidnape prezidan an, li pran chaj de Ayiti. Yo pran chaj de Ayiti. M pa t wè terè a. Ebyen, maten an, se sa l di mwen. Paske nou menm, pèp ayisyen, n ap fete endepandans nou, drapo nou, nou fyè de drapo nou. Kisa n ap fete la? Sa n ap selebre? Nou menm, premye il ki te lite, ki te kanpe, ki te rekonèt ke nou pa t esklav. Non sèlman nou te ede libere tèt nou, men n al ede libere lòt peyi. Kisa nou gen pou nou montre kounye a la? Ki fyète ke nou genyen la? Poukisa nou pran drapo a n ap fete la? Nan eta peyi nou ye a. Jan nou rayi pwòp pwochen nou. Jan nou eseye tiye lòt moun. Inosan kou koupab. Nou menm k ap vole lougawou. Nou menm ki nan sanpwèl. Ha! Make pawòl mwen. Wòch ke n te jete a, se li menm ki vin fòs. Se li menm pou ki kanpe la. Li menm ke nou te eseye tiye a, Letènèl di se li menm k ale itilize pou bay jijman nou. Si nou pa chanje pèp ayisyen. On peyi ki tèlman bèl. M antre Ozetazini an 1979. M kòmanse travay nan yon bank an 1981. Ou konn sa yon blan te di mwen, lè l wè m gon aksan? Lè sa a, m te nan main office Bank of America, California, downtown California. Mesye a, m ap ede li. Li mande m kote m sòti, m gon aksan. Mwen di l m s on Ayisyèn. Li gade m, li di m, poukisa w antre isit? E se vre. Paske lè m ap gade vi ke m te gen Ayiti, sa papa m te ofri nou, kote nou te abite, lè nou antre isit vre, se yon demosyon. Byen ke Lesenyè pèmèt nou vini gon rezon, paske se sakrifis manman m te fè li menm. Li te tyen ke se pli meyè vi l t ap ban mwen. Li te fè papa m voye m antre Ozetazini. Men an ojis, nou menm ki te gen, gen de vi nou te gen Ayiti. Gen de pozisyon papa nou, paran nou te gen, gen de lekòl ke nou te frekante. Lè nou antre isit, se te yon byen l te ye pou nou. Pito nou, pa pito nou te rete nan peyi nou, nou te fè peyi nou avanse. Ou konn sa blan an te di m? Li te di m, mwen menm si m te sot Ayiti, m pa t ap antre isit. Paske m vwayaje Ayiti. Ou gon bèl peyi. Yon jèn blan. Li te vin eseye frekante m aprè. E kounye a la a, dèzane pli ta, m ap gade, mwen rezone, mwen di se vre. Nou tout leve kite peyi a, nou antre n ap chèche meyè vi, ilèvrè, vi a pa t bon pou tout moun. Men gen anpil nan nou se yon tò l te fè pou nou. Paske sa nou te gen nan peyi nou an, nou te gen dwa itilize edikasyon, fòmasyon, fanmi nou te ba nou, paran nou, sakrifis paran nou te fè pou nou, pou nou pwogrese, pou nou fè peyi a mache. Kounye a nou oblije antre Ozetazini, ap pase mizè, ap pran desepsyon. Genyen Ayisyen patou, kèlkeswa kote nan peyi moun vwayaje, w ap jwenn yon grenn Ayisyen k ap chèche lavi. Pou ki rezon? Paske koripsyon gouvènman nou, Leta pa. Lè nou vini prezidan, lè nou monte prezidan, se pòch nou nou vin plen. Nou pa wont. Kè nou pa fè nou mal pou grenn peyizan, ti malere yo, ti machann yo k ap chèche lavi. Kounye a gang fin pran Pòtoprens nan men nou. E m ap gade lotrejou nan videyo, kote ou wè dlo a anvayi, kouvri kay yo. Y ap chèche grenn timoun, yon timoun ki gen 1 mwa ke dlo a bote. E nan lakou pandan y ap pase, w ap gade, w ap wè peristil kote yo sèvi lwa. M pa la pou m jije nou si nou sèvi lwa ou pa, men Letènèl di nou ke nou sèvi lwa, ke nou kwè ke se lwa k ap ba nou fòs, k ap ba nou pwosperite chak ane. Lè lè a rive pou nanm nou, pou l rele nanm nou, se li menm k ap bay lòd la. E pa t lwa, e pa lwa. Menm si lwa a tiye nou, paske nou pa fè sa nou gen pou nou fè avèk li, lè lè a rive pou nou te kite tè sa a, nanm nou, se li menm k ap voye chèche nanm nou pou l jije l. Peristil sa a ki te la a, tout lwa sa a ki te nan lakou a, pou ki rezon l pa t sove moun sa yo? Pou ki rezon l pa t, yo pa t bloke dlo sa a, rivyè sa a ki te anraje a, ki detwi tout yon fanmi, tout yon kominote? Se sa m bezwen konnen. Kòm se lwa a ki ba nou fòs. Kòm se lwa a, lè Bondye te fè mirak pou nou, pou te fè an tèl sòt Biden te fè nou tout antre isit. Te gen yon lòt prezidan ankò ki te ouvri yon pòt pou nou, fè nou tout antre pou nou vin travay. Gen nou menm ki vin enfimyè, doktè. Malgre sa, se Ayiti, chak ane, n al Ayiti pou nou bay lwa nou manje. Se pa lwa nou te bay kredi, e pa t Letènèl nou bay kredi. Ebyen, kounye a la, Letènèl di nou, li di m di nou, kòm se nan lwa a ke nou sèvi, se avèk lwa a ke n ap kouche, se lwa a ke nou bay yon jou oubyen de jou chak semèn pou vin souse nanm nou, pou vin pran san nou, pou yo kontinye gen fòs, se sa lwa a vin fè. Se pa anyen serye l vin fè. Se pa san w, paske nan san w, se nan san w ki gen lavi. Se san w li vin souse. Lè w santi sansasyon w ap santi a, se lwa. Se fòs ou ke l vin pran. Natirèlman, lè nou fin fè sakrifis, y ap kenbe bagenn pa yo. Y ap ba nou pwosperite. Men kisa k ap pral rive pitit nou apre? Menm si yo fin, si yo pa kontinye tradisyon ke nou kòmanse a, yo tout gen pou dejwe. Paske lwa pral pèsekite yo jiskaske yo fè sa yo gen pou fè. Menm sa w te konn fè a, sakrifis ou te konn fè pou yo a, manje ou te konn ba yo chak ane a, yo pral atann ke pitit ou fè menm bagay. Poutan, nou gen yon Bondye ki toupwisan, yon Bondye ki pa mande anyen ke glwa pou li. Bondye sa a ki te fè nou, nou fèt la nan vant manman nou, ki ba nou nesans la. Bondye pa mande nou fè anyen, li pa mande pou nou limen balèn, li pa mande pou nou ba l manje, li pa mande pou chak ane pou n al danse, pou n al depanse lajan. Gran Dye toupwisan sa a, kreyatè syèl latè a. Nan li menm Christophe te di, Dieu, mon épée. Li te di, se epe m, se Bondye ki epe m, se Bondye ki fòs mwen. Li menm ki te konstwi sitadèl la, se sa li menm li te ankre, li te ekri sou epe l. Nou menm ki te di, ki di ke se lwa yo ki te fè l sa, ki te ba l e konesans, ki te ba l enspirasyon pou l te konstwi bèl sitadèl sa, pou l te konstwi bèl mezon Sans Souci sa yo. Non. Li se yon moun, yon nonm ki te di, sou epe l li te ekri sa, enskripsyon sa a. Li te di se Bondye ki epe li, se Bondye ki defans li. Li pa t ap pale de lwa. Byen ke m pa konn si l te kwè nan lwa, men lesansyèl se ke se sa l te ekri. Defans li, se te sou epe li, defans li, se te Dye toupwisan, Bondye toupwisan. Petèt se sa ki te ba nou fòs sa a tou, ki te ba nou enspirasyon pou nou lite, pou nou di non, nou pa esklav. Nou gen royalty, nou gen san toupwisan nan san nou, ki nan venn nou, se sa ki te ba nou fòs. E si mwen menm mwen kwè byen, echèk nou, nou menm pèp ayisyen, se nan sa nou kwè. E nan vye seremoni, antere fanm ansent, antere kochon. Se depi lè sa tè a kòmanse anraje. Depi lè nou te kite prèt sa ki swadizan ki te di e prezidan pèp la, ki te vin kòmanse fè sakrifis ke l te fè a, se depi lè sa peyi a kòmanse deanraje sou nou. Lè nou al detere, detere tout vye movèzespri, tout vye demon ki te anba tè a, se depi lè sa a tè a kòmanse anraje sou nou. L ap bwè san nou. Ebyen, pèp ayisyen, kounye a la, li lè pou nou fè yon desizyon. Paske Letènèl di l pral voye chatiman sou peyi a. Li di konsa, sa l te voye di nou an, l pral koupe yon pye, l ap koupe yon pye. Pye santi a, l ap koupe l. E nou menm ki nan leta kòm prezidan, nou menm k ap plen pòch nou, nou menm k ap fè pèp la soufri, k ap meprize pèp la, se ti jèn yo k ap defann chak ti zòn yo. Letènèl di l gen pou l fè yon travay avèk nou. E l ap fè l. L ap fè l. Paske sa m wè Ayiti. Li te ban m yon vizyon lè avan Aristide te monte, li te montre m san k t ap kouri nan tout lari a kankou yon rivyè. Lè m t ap bay anonsman, lè m ap di nou menm ki mete nou konfyans nou nan nonm sa, men sa l ye. Se yon dyab ke l ye, se pa t yon prèt li te ye. Paske Letènèl te montre l li sou flam de fe avèk de kòn nan tèt li. Lè sa m pa t nan politik. Se pitit mwen m t ap eseye leve. Anpil pwofesyonèl te leve, fèmen biznis yo isit al Ayiti. Paske yo te panse mesye sa a ta pwogrese, ta fè peyi a fè mach an avan. Yo te mete konfyans yo sou li. Ebyen m te tande nouvèl. Se depi lè sa a, sa l te di? Li te di yo konsa, li te di pèp la, ale kay moun rich yo, si nou bezwen. Li te bay zam, jèn timoun, e depi lè sa, bagay sa a kòmanse. Ebyen, kounye a la, Letènèl di nou, nou menm pèp ayisyen, nou gon desizyon pou nou fè. Li pral voye 5 chatiman Ayiti. Sa nou kòmanse wè a e pa anyen. Amwenske nou kòmanse jene, nou kòmanse jete tout malfe, tout vye bagay sanprèl, kwayans nou, nan danse nan mitan nwit, n ap fè tout malfezans, n ap bwè san inosan. Enben, se sa k pral tounen, l pral tounen yon dife pou nou. Anraje nou, l ap ravaje nou. Li lè pou nou chanje, pèp ayisyen. Paske peyi sa Ozetazini an, nou menm ki isit, nou p ap gen kote pou nou rete ankò. Nou p ap gen kote pou nou rete ankò. E pou nou mache, mete men ansanm, rezone ansanm, konprann se nou tout kò nou ki santi, se nou tout kò nou ki malad. Peyi nou nan eta l ye a, se pa malere sèlman k Ayiti k ap sibi, se nou tout k ap sibi kòm Ayisyen. Li lè.